Mezanmi! Depi plis pase yon lane, kolera tounen ap bay pwoblèm pi rèd nan peyi a. Yon lòt fwa ankò, nou gen anpil frè ak sè n ki gentan fè vwèl pou peyi san chapo, anplis tout sa li touye deja. Poutan, yonn nan ti jès ki ka sove lavi nou anba kolera, se lave men nou. Men kèk konsèy nou pote pou ou sou fason pou w byen lave men w. Lave men nou ak savon ak dlo trete. Fwote men nou, fant dwèt nou, anba zong nou ak tout ponyèt nou. Answit, byen rense men nou. Li enpòtan pou nou toujou lave men nou tanzantan. Lè nou pral fè manje, avan nou manje oubyen aprè nou sot fè bezwen nou, avan nou touche ak lè nou sot netwaye ti bebe, aprè nou sot touche moun ki malad, sitou ki gen dyare oubyen vomisman. Mezanmi, atansyon pa kapon! Ann met ti konsèy sa yo an pratik pou n ka sove lavi nou ak lavi moun ki nan antouraj nou kont kolera. Se te yon mesaj Ministè Sante Piblik ak.